Mesye Smith Augustin, Mesye Lesly Voltaire, Mesye Fritz Alphonse Jean, Mesye Emmanuel Vertilaire, Mesye Louis Gérald Gilles, Mesye Edgar Leblanc Fils, Mesye Laurent Saint-Cyr. Mesye, men peyi a lan men nou. Kounye a, nou bèl e byen egziste nan tèt peyi a. Jwe patisipasyon pa nou an. Fè sa nou gen pou nou fè a. Mwen menm, nou pa gen anpil tan devan nou. Nou la pou 2 zan. Pou nou bay rezilta nou gen pou nou bay la. Byen ke se pa pèp ayisyen an ki mete nou kote nou ye a la, nou konn sa byen, fè, mwen menm vin di nou, fè pèp ayisyen an wont. Pèp ayisyen an, li pa mande anpil bagay. Premye bagay pou nou fè pou li, rezoud pwoblèm ensekirite a pou li. Paske nan moman an la, pèp la bezwen retounen avèk aktivite Kwabosal yo. Yo bezwen, pèp la bezwen ka desann anba lavil, al chache manje pou fanmi yo. Pèp la pap tann anpil bagay nan men nou, mesye. Pa vin mete nan pòch. Men vini fè yon bagay pou pèp la santi byen ke, tande byen wi, byen ke pèp la pat mete nou, pèp la pat kanpe ansanm avèk nou, paske konsèy la egziste, se gras a CARICOM. Fòk nou konnen l. E fòk gen moun ki pou di nou sa tou. Se pa pèp la. Pèp la pa konn anyen nan sa. Moun sa yo m sot site la, si nou bezwen pèp la chouchoute nou, tankou Muscadin, fòk nou kòmanse pa fè yo pran konfyans nan nou menm. Kòmanse poze aksyon. Pa vin pèdi tan. Pa vin fè boubout nou rich. Pa vin fè fanmi nou rich. Pa vin travay pou lajan. Pa vin pran ti rès ki rete a. Bagay sa yo, mete yo de kote. Pa gen anyen ki egziste ankò nan peyi a. Ebyen nou wè, malgre tout ensètitid ki te genyen konsènan e konsèy 7 tèt 9 manb e caricom lan, ebyen li rive enstale kou mèt Janjak. M pa gen pwoblèm a sa. Li enstale. Men se kounye a, enstalasyon an fin fèt, se pou ki rezilta? Èske, mesye, n ap vin bay rezilta? Nou poze tèt nou kesyon sa a? Èske nou ka bay rezilta nan moman sa la? Nou wè nan ki sitiyasyon nou pran peyi a? Nou wè nan ki sikonstans peyi a ye? Èske n ap bay rezilta? Eske nou ka rezoud pwoblèm sa ki gen la a si nou pap bay tèt nou manti, pwoblèm sa ki gen la a, pwoblèm ensekirite jeneralize sa nou gen la a, eske nou kapab rezoud li nan 2 zan? Eske n ap regle yon bagay serye pou popilasyon an? Mwen menm se la m ye, m pa vin detwi pèsòn, non sa yo m sot site la a, peyi a nan men nou. Peyi a nan men nou, kòmanse poze aksyon, bòn aksyon. Pèp la ta byen renmen e chouchoute nou. Tankou y ap fè pou, jan m sot di l la, tankou y ap fè pou Muscadin. Ou pa wè jan pèp la, ou pa ka retire Muscadin kote li a la non. Non, popilasyon an p ap dakò paske l ap bay randman, l ap bay rezilta nan depatman Nip lan. Poukisa yo pa fè l pou Elbe kòm DG polis la? Paske yo santi, popilasyon an santi ke Elbe pa bay rezilta y ap mande a. Rezilta yo bezwen an, Frantz Elbe, direktè polis la, li pa bay li. Byen ke li fè efò pou l ta fè, men pèp la pa chouchoute l menm jan avèk komisè Muscadin. Hein? Ou pa tande konnya y ap mande pou komisè Muscadin nan tèt polis la? Paske yo konnen nan tèt yo ke si komisè Muscadin rive nan tèt polis la, l ap bay rezilta. Ebyen mesye, aranje nou, peyi a lan men nou, met peyi a sou yon lòt ray. Met peyi a nan chimen devlopman. Paske lè a rive. Pèp la pa kapab ankò. Pa kite pèp la pral envesti lari a ankò pral rele aba. Paske nou konnen popilasyon sa a, popilasyon ayisyèn nan li gen sa nan koutim li, imedyatman 2, 3 mwa pase, yo wè ke ou pa vin regle anyen, yo pral kòmanse pile beton an la wi, ap mande w e fè yo pa wè w nan tèt peyi a. Donk manm konsèy la, tout 9 manm lan, men peyi a lan men nou. M sot site 7 non, m remèt nou peyi a, kòm nou gentan egziste, Ebyen, rezoud pwoblèm ensekirite a dabò, pou pèp la kapab sikile libre et libère nan aktivite li. Kounye a ban m pale avèk ti mesye Viv Ansanm yo. Mesye, kot konsyans nou? Eske nou reflechi de aksyon nou poze yo? Paske m konnen pa egzanp, Vitelòm, e Inosan, e Babèkyou, di Jimmy Cherizier, e kiyès ankò, Krisla, ti mesye, nou plizoumwen konn li. Nou te, nou, m konnen ke gen nou menm lòt yo m pa konnen men nou menm m wè ke e nou te fè 2 jou sou ban lekòl. Mesye kot konsyans nou? Mesye lè nou fin remèt peyi a sa e nou pa panse ak pitit nou? Lè nou kraze tout sèvo peyi a, nou atake bibliyotèk nasyonal, nou atake farmasi, nou atake inivèsite. Hein? Mesye, sa nap fè a, eske nou pran konsyans de li? Eske lè nou fin poze aksyon sa yo, nou pa reflechi ak demen peyi a? Hein mesye? Barbecue, wap preche revolisyon, ou m konnen ke ou konn sa ki revolisyon. Ou menm ke w pa ta konnen l, men omwen ou konn li, ou te ka fè kèk ti rechèch pou ta wè kijan Che Guevara te mennen revolisyon pa l la. Sa w ap fè a la, èske li gen rapò avèk revolisyon? Hein ti mesye Viv Ansanm yo, èske sa n ap fè a la gen rapò avèk revolisyon? Èske revolisyon an se atake Bibliyotèk Nasyonal? Atake Inivèsite Dayiti? Hein? Piye farmasi? Bon, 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 bon m di nou mesye, wè si nou t ap reflechi, se de bagay nou pa t ap janm touche ditou non. Lopital, famasi, hein, inivèsite. Bon poko, lè w pran yon doktè, ann di bon oke, nou blese nan echanj de tir. Nan nou pran, youn nan nou pran bal. Oke nou, nou gen yon doktè prive, nou ka jwenn sa. Bon, doktè sa, kote l pral jwenn medikaman pou l ban nou? Bon, nou piye famasi, nou pa gen famasi. Kot doktè sa pral jwenn medikaman pou l trete nou? Li pa kapab. Fòk li jwenn medikaman, fòk li jwenn bagay pou l, pou l ban nou swen, mesye. Mesye reflechi ankò mesye. M konnen nou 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 omwen se nou menm ki pou ta rele ti sòlda nou yo mesye ba yo ba yo ba yo leson. Hein moutre yo kisa pou yo pou yo pou yo fè. Se pa atake famasi. Hein se pa atake inivèsite. Paske nou gen pitit. Nou pap voye yo lekòl? Nou pap reflechi avè yo? Mesye, pran konsyans de sa nou ap fè a. Nou pa, se, se peyi nou, Ayiti se pou nou li ye. Nou pa ka ap goumen antre nou, epi se, se pwòp sa nou genyen n ap detwi. E nou konnen konstwi yo ankò pa fasil. Mesye reflechi de sa nou ap fè a. Bay peyi a on ti chans pou l pou l devlope. Bay peyi a on ti chans pou l kapab e antre nan nan yon lòt e chemen de devlopman. Peyi a pa kapab ankò. Popilasyon an pa kapab ankò. Yo about mesye. Konsèy mwen pou manm konsèy prezidansyèl la, mesye, si nou gen volonte pou n rezoud pwoblèm ensekirite a, kèlkeswa moun ou gwoup de moun ki ta kanpe anfas nou, rejwenn popilasyon an. Fè travay nou rejwenn popilasyon an. Pa pran priyè paske pèp la about avèk kesyon ensekirite sa a. Pèp la pa kapab ankò. Si n ap rezoud li, rezoud li nou fini. Menm jan nou wè nou kreye tout posibilite, nou fè tout sa nou konnen pou nou enstale nan tèt peyi a, enben fè menm bagay la. Kreye menm mouvman yo, fè menm estrateji yo pou nou rezoud pwoblèm ensekirite.